Camry. Pran Camry. Se ou menm ki mennen m isi pran Camry. Ale, Wozo! Mèsi, papa. Bon, bon. Pran Camry. Se ou menm ki mennen m isi pran Camry. Pran kam, pran kam, pran Camry. Pran kam, pran Camry. Se ou menm ki mennen m isi pran Camry. Pran kam, pran kam, pran Camry. Pran kam, pran kam, pran Camry. Ale, Wozo. Papa. Nou vin pran Suze. Ok. Ou pèmèt li fè avè nou an. El te sou moun. L ap kraze m. El te sou moun. L ap pran l. L ap pran l. Se ou menm ki mennen m isi, pran Camry. Pran kam, pran kam, pran Camry. Li vin travay lakay nou, li pa peye. Li pa peye. Rele Suze. Suze! Suze! Ba l twa kout rèl. Suze! Kalebwè, ba l twa. Dakò. W al peye tout sa w te fè yo. Kòb sa yo, kòb mwen, mwen pa w. Vin travay lakay mwen. Ou pa tounen kraze m, ou pral manje baton manman. Desann. Tonnè, pran kote a. Desann. Ou pral manje baton. Desann. Kisa? M ap pase w. Mache. Mache. Tonnè kraze m. M ap pase. Ou fout rele. Ou pa fout rele. Rele m ap pase. Kanpe, fout kanpe la. Ou fout vin travay ou manje lajan. Kounya, kounya kraze m, gade, gade ti skin ou, m ap fout, m ap pran sou ou. Eh, ba eskalin la regle. Ba eskalin. N ap kraze m. Ba eskalin. Mache, fout rele m w ap pase. Fout rele. Rele m w ap pase. Mèd. Rele. Kale kraze fout. Fout kanpe. Sa kote m ye la mwen? Nan etranje. Peyi a pa pou rele non. Fò n tann avè l li. Gade m vle met linèt mwen bòs la. Fò m kipe m wi bòs. Konnen mesye pa ka bay wè figi m konsa non. Ale. Ale. Bòs la telefòn ap sone wi. Dekwoche mwen. Alo? Ah ok, ban m pase w bòs la. Alo? Alo? Ou byen sa k gen la? Ah, m rive la, m nan yon zòn la, m pa wè kote m ye non, m gentan depase kote w te di m nan. Bon, aktyèlman la, m nan yon kafou la. Ah non, nan kafou an? Wi, apre m fin kite mezon nesans lan. W ap vin dèyè m? Ebyen, pa gen pwoblèm non, m kanpe a nèg mwen yo la. Ebyen, m ap vini. Dakò, m ap vini. Madanm, ou wè menm vwa m chanje, ou wè m mete w chita la m poko janm vini, kòlè m ap fè konsa wi. Mouche a, mouche a pèsiste m, li pèsiste m, li pèsiste m madanm. Apa sa m pa janm wè w. W ap byen pase a mari w. Epi w pa wè moun nan e byen pase l ap byen pase a mari l. Alò chita la w pa ka anyen pitit. Fanatik! Kot mesye k ap vann nan boutik sa? Fanatik byè! M te okipe lakay lan, gen kèk bagay m t ap fè. Konnen figi n enkoni pou zòn nan men. M konprann. Sa n ap fè, n ap antre? Gen ou pa ret lwen? Non. N ap ka kite moto a? An mwen ka kite l. Dènyè fwa m wè yon ti gason sou Facebook. Ooh, ti gason tèlman bo, li 100 pay. Mezanmi. Lè m di gade wè, li mande m telefòn, m ba li l. Oh, bèl ti gason. M di bèl ti gason, an. Bèl ti gason, bèl ti gason nwa. Lè m di sa, gade wè, li mande m telefòn nan, m ba li l. Tou dènyèman, li mande m yon iPhone. Tou dènyè fwa, lè m fin ba l telefòn nan pitit, m al gad sou pwofil li, m wè li met yon zèl ravèt sou telefòn nan. Yon fanm ki pa ka anfas mwen non. Oh. Ki pa ka anfas mwen. Ou pa joure l? Pa joure, met bagay nan men l, m ka kaka avè l. Pa ka kaka avè l, men menm wi, menm menm Katiana wi, m t ap janm pa met bagay nan men l. Se sa m konnen. Mesye, wè ti pyè sa m wè la. M pa vin gen ti yon strès la. Lòt semèn nan m al met misye a deyò m antre. Apa se sa w vle? E ou k ap fè pou m ba l deyò a? Ki bò? Nan strès mwen ap di m konsa, m ap di m konsa e bagay m k ap fè bagay deyò a. Bon menm chak jou m ap fè kòlè, ou menm ti kò ap bèl, gade bèl a ti vizaj ou. Ou pa janm ap fè kòlè ou menm? Men ou konnen oh! Monchè a chak tan fè moun tè fè tèt moun fè w mal, chak tan moun nan kalè moun tèt fè mal. Si telefòn m pa t chè la, m t ap monte ti vakabon m t achte telefòn ba li a. Apa se sa w fè? W ap fin byen, an an non pitit, te gen kèlke pèpè, m te gen ti pantalon ladann la. M ka jere ba ou, an ale. Konvèti repanti, Jezi ap retounen, Jezi vle sove w, Jezi vle ba w lavi. Ou menm k ap sèvi, k ap viv, ki pa gen la Bondye nan lavi w. Nou vini jodi a n ap ba w levanjil la. Gen yon jou w ap bezwen levanjil la pou lajan ou p ap ka jwenn li. Konvèti repanti. Konvèti repanti. Jezi ap retounen. Konvèti repanti. Jezi ap retounen. Zanmi pa m, zanmi m, zanmi m. M gon bon nouvèl pou ou. Jezi ap vini. Konvèti repanti. Ou fè lapè ak Kris deja? Bon, E m poko fè l men m pa gen tan pou sa yo. M pa gen tan pou sa yo paske e nan travay m ap soti la m trè grangou. Ou wè sa m ap di w la pas m grangou. M p ap ka rete pou di w pou m nan tout pil bagay sa yo. Ou wè sa m di w la? M p ap ka rete. Bon jis m a gentan fè sa. M panse gen jou ankò. Paske ti travay sa m ladann nan. E se yon ti sòti m te fè pou m te jwenn li. Jis m pa ka pral fouye lajan dyab la paske m gen yon kontra pou m peye. M pa ka pral fouye lajan dyab la nan bay levanjil. M a gentan fè sa. Ya, m konn sa. Men m a gentan fè sa. Dakò, mèsi bokou. Mèsi paske m te, Bondye te mete nou sou. Mèsi bokou. Dakò, dakò, dakò sè. Dakò sè. Mèsi. Men mennaj mwen, wi. E li te di m nan? Wi. Oh. Li te Pòtoprens lan? Cheri, li k sou la? Wi. Non, pa m sere, cheri. Anchante, m kontan wè w. Se m chita. Ya, ya, boss. Cheri, ou wè m pa janm vin, m pa janm rive non menn. Vin nan. Ah, m manke pran nan cho nan wout la wi. Oh, sa k pase? Ay, pandan n sou moto konsa, k ap kondi menn. Yo vin fè kaka devan n, se pa bon dyab nou pa rive la non. Oh, kòman sa? Eksplike m, m pa konprann. Men menn bagay, ou konnen depi afè bandi w ap regle, toujou ap jwenn advèsè sou wout. Dyab nou met deyò nou rive la menn. Sa n di m la? Bagay si n pa grenn nan mouda w konnen kè nwa l ye. Vle di nenpòt sa k vin anfas nou an e tiye l ye menn. An jwèt tou cheri ou konnen m vin isi a mèt jwe kou yo pou ide a. Nou vin isi a nou vin abite. E ou konnen nou pa moun zòn. Ou abitye nan zòn nan epi nou rete. Yo ki pral ban nou kontwòl zòn nan. Konprann a e estab nou vin fè estab baz nou vin mete isi a. Ah ok m al jere sa. Epi bòs la fò n gon nèg ki pou ban kontwòl zòn nan, ou konnen nou pa moun zòn nan. M panse sa. Manzè madanm ou pa ka ba w kontwòl zòn nan byen. Men l ap fè rechèch pou nou. E pa gen pwoblèm. Pa gen antèt nan zòn nan. Bon, m ap jere sa. Te gen lajan rete. Èske pa gen kòmandan nan zòn nan pou ban pwoblèm tou? Kòmandan, ah! Ki bagay kòmandan w ap pale la menm? Men ap pran anpil kout bal tou cheri, depi w vin la nan zòn nan cho wi. Lè m tou di w sa, e pa vin pran pòz bagay kriye non, depi n ap tiye moun e tiye n ap tiye. Ki bagay kriye sa? Bon, m konn sa n ap jere. Epi tou, gen pawòl pou di n tou, w ap di n kiyès ki gran nèg nan zòn nan, bagay ou konnen n pa sèvi san lajan. Bon, m ap mache avè n. Epi bòs la, bòs la, chonje ou te gon mwa la, ou te gon mwa pou te peye m, m t ap travay pou ou, w ap peye m isi. Yeah, pa gen cho, men 9 minit ou frè, ou konn kòman ou pale frè. Granm maten sa a menm. Epi tou fò chonje paske m vin isi a m pa vin Poze, poze, poze. Yo, kalme w tande papa. Epi tou pran baryè a frè. Rapid. Ale, kounya, sa n ap fè la? An pasan cheri, m gen 2 frè m ap prezante w yo wi. Toujou? Wi. Ti frè m. Men nou 4 k ap viv nan zòn nan? Nou 4 wi. Nou nan zòn nan nou 4. Nan kay la, eskize. Ebyen, ou pa ta fè sa byen rapid. Wi, m ap fè. Jude, Jake! Sa n ap fè anndan la, m bezwen wi. M bezwen. Sa w gen? Sa m dwa di w? Ah, di m kisa. De mesye sa yo la. Gen youn yo la. E vre, kiyès ki la? Kafas? M ap jere sa. Dakò. Ah, e nèg sa yo ka ban m kontwòl zòn nan? Men sa k gen mesye, pale m non, m fenk vini. Andeyò e la. Pa gen gwo bilding, gwo bagay la. Tout nèg ki gen kòb nan zòn nan, e nèg k ap travay tè, gade bèf, se yo ki gen isi a. Se sa li ye sa. Pa gen nèg k ap ba w pwoblèm bagay menm bòs. Si m ta renmen frape nèg sa yo, fò m pran tout sa k sou yo, e sa m vin fè mwen menm. Ou pa ta renmen bèl tou? Franchman, bèl tou mesye. Wi mesye. Aye, a sè nou m rete, nou pa ta renmen vre menm jan ansanm avè m? Wi monchè. Nou pa ta woule yon bèl machin? Alèz menm, alèz. Sa li ye mesye. M ap met bagay nan men mesye pou n vire ansanm avè m. Yes. Ok mesye. Fin pale. Se, alò, gad jan zòn ye mesye, m pa di sa pou konn ki bòs la sa. Ou pral la menm? Oh, bòs la, bay on misyon m vin ba ou la. Ou pral la bòs se ti sa nan jou la. Yo gen. M kanpe deyò a nan baryè a frè. E pa de gwo moun m wè k ap pase la non. Yo bòs sa gen bagay, met pye n atè pou n fè kòb tande frè. Vin nan yon zòn frè, ou konn si pa gen malfektè ladan, poze w tande. Yo, malfektè de wè, men nan zam mwen m annafè frè. De wè zam mwen sou mwen m pa respekte pèp non. Sa gen yon jwèt mwen wè bagay wi. Oh, pa de bagay. Yo, sot yon kamyon k ap pase deyò a, e pa de manje, de bwè, de bagay non men. Gen bagay atè a wi frè. M ap tou plase misyon a. Yo, depi pita frè n met pye n atè epi dil nan zòn nan. Men, pita misyon. Ya, fini. M tounen wi m kote m te ye. Alèz. Yon zòn mesye, chita chak jou menm, pa janm gen anyen k ap pase, tout kòb k ap fèt la m pa ka konn nan la menm. Tèt chaje menm, chita chak jou menm. Ap tcheke m jodi a m pa wè yo menm, chita dat m chita la menm, chyèt. Sa m fè non. M kontan baz. Dat m la menm. Fè m pa t gentan rive sou ou menm. Ou si gen bagay, si gen bagay tonbe, di m patnè m bon sa m ap tann menm. Gen 3 nèg ki vini la menm. Sa gen bagay nan men yo papa. Ban m detay menm sa k pase. Monchè, nèg sa yo sot Pòtoprens menm. Gon kò yo byen fèmen, genlè fò n ta al ladann. Ou konnen bagay sa nan tèt mwen depi. Fò n ta ale. Pa gen pwoblèm non, depi n tcheke patnè m nou ye menm, pa chalè nou menm. Wi, nou al fè sa menm. Sa w panse ou menm tou patnè m? Wi, m dakò mwen, bon, m vin dèyè la, m al prezante w nèg yo. Pwoblèm non, m toujou la. Sa. Yo dega menn, sa yo gen de djakèt anwo yo menn, bèl linèt menn, fò n ta vire konsa wi menn. Kòmanse menn. Sou ou menn. Bèl bagay chè menn. Nèg yo rèd menn. Konsa menn ta vire menn. Nèg yo rèd men. Men sa n ap fè toujou menn, pa gen chwa non paske. Nou pral pran nèg yo. Kijan w wè nèg yo menn? Èske w wè nèg yo resan tout bagay? Yo rèd, yo rèd. Chalè. Pa vire tout, pa vire nenpòt jan non man. Tout nèg deja konnen m nan zòn nan menn. Ah, nèg yo rèd anpil. Wi a moun serye menn, moun bay klere. Chalè non menn, ap tcheke. Ann ale non leve non. Epi, yo, bòs la, jan madanm ou bèl la, gade li pral pi limen. Oh, sa k gen, w anvi pran plas mwen, men. Ou bezwen wè nan bèl madanm mwen. Oh, bòs la, bon, e bòs mwen, e sa m ka fè madanm ou? Non, pa pran konsa. Mwen a beso, mwen a beso, frè. Yo, ka fèk sa w gen yo menm? Oh, sa k gen, mesye, nan mitan nan la, vin fè kri la, mesye. Misye genlè pran m pou yon bebe, m ap pale. Se poze, mesye. Oh, oh. Fò koulè san. Oh, ka fèk sa w gen, mesye. Al gad kòman bagay la ye non. Gen mesye. Oh, poze. Pase. Nèg la, misye bon ouvriye nan zòn nan, sa w bezwen m ka ba ou li. Se vre? Wi. Tande w, guys. Mwen ba misye dega, chèf. Konprann? Sa vle di tout bagay zòn nan la menm, sou kontwòl mwen yo ye. La menm, ni antre ni soti, bòs mwen, la menm li ye. Sa vle di ou ka ban kontwòl sa. Wi. Ebyen, se yon nèg konsa n bezwen. Pa gen twòp pale anpil non. Kòm ou fenk vini, demen si Dye vle, n ap gen yon reyinyon a 2 zè pou nou gentan konn kòman n pral vire nan zòn nan. E sa? Pa chalè non. Ebyen, gwo respè, mèsi. E mèt vire.